Kòman nou ye? Mwen swete nou tout, ansanm avèk fanmi nou, ansanm avèk zanmi nou, nou anfòm. Mwen pote yon ti videyo pou nou, ki se kòman ou kapab kreye yon bon paj Facebook. Pa bliye, jan nou konn prensip lan deja, abòne ansanm ak chanèl la si w poko fè sa. E sitou, lè w fin abòne, klike sou ti klòch notifikasyon an pou w kapab toujou resevwa yon alèt a chak fwa nou poste yon ti videyo. San nou pa rete twòp, nou prale nan sa ki konsène videyo a. Kòman w kapab kreye yon paj Facebook. Nou prale dirèkteman sou Facebook, sou kont Facebook nou an. Lè nou rive, nou ale la nan 3 ti pwen sa yo, nou klike. Epi nou chache kote ki ekri paj la. Nou klike sou paj. Lè w fin klike sou paj, ou ale dirèkteman sou kote ki make kreye. Ou klike sou kreye. Lè w fini la, ou klike sou demare. La yo mande w ki non w ap bay paj Facebook ou an. Ou ka ba l nenpòt non ou vle. Pa egzanp, an nou rele l fans. Pa egzanp, fans.com, yon egzanp. Epi lè w fin ba l non, ou klike sou swivan. La yo mande w pou chwazi yon kategori ki ap dekri paj ou a byen. La, nan premye kategori an la, nou wè l ban nou blòg pèsonèl. Blòg pèsonèl, se pa egzanp, si ou vle kreye paj la sèlman pou mete ti bagay pèsonèl ou, ti foto, ti bagay sa yo. Nan dezyèm kategori an la, nou wè l make pwodui sèvis. Si sou paj ou an ou pral prezante de pwodui, padon, e gen de sèvis ke ou vle ofri ansanm avèk piblik la, ansanm avèk moun ki ap swiv ou sou paj ou an, ou ka chwazi sa. Yon lòt egzanp, nan twazyèm kategori a, nou wè yo ekri shopping e vant o detay. Si pa egzanp ou gen yon komès, ou gen yon negosyo, yon, kòman m te ka di sa, ou gen de bagay ke w ap vann, ou ka chwazi kategori sa. La nan kò n ap wè sante, n ap wè bote, episri, tou depan de kisa w pral prezante sou gwoup, sou paj Facebook ou an. Lè w fini la, ou jis klike sou kote ki make swivan. Nou chwazi pa egzanp, m chwazi shopping et vente au détail, epi ou klike sou swivan. La, yo mande w pou ajoute yon adrès. Bon, li pa yon obligasyon, se si w vle. Si w pa vle ajoute adrès, ou jis klike la, epi ou klike sou swivan. Si w vle ajoute adrès, w ale anlè a la, ou mete adrès la. Pa egzanp, mwen, m ap viv nan rejyon metwopolitèn Santiago. Epi lè w fini, ou klike sou swivan. Nan espas sa la, yo mande w pou chwazi yon foto pwofil avèk yon foto de kouvèti. De bagay sa yo vrèman enpòtan pou paj lan, se yo menm ki pral atire moun sou paj Facebook ou an. Depi paj la mal prezante, gen posiblite pou moun pa enterese ansanm avè l. Men depi l byen prezante, foto pwofil ou, foto de kouvèti ou byen prezante, moun nan mèt t ap pase sèlman, li pa ta pral sou paj ou an, depi l wè l, l ap gen anvi al gade kisa paj sa gen ladan l. Se rezon sa nou sipoze ranpli tout bagay sa yo byen. Pa egzanp, nou prale ajoute yon foto pwofil. Ou klike pou ajoute yon foto pwofil. Lè w rive la, pa egzanp, se yon egzanp m ap ba w, ou menm aprè ou pral chwazi lòt foto pwofil ou. Nou chwazi, pa egzanp, foto sa la. Nou fin chwazi foto sa, epi w ale anlè la sou anrejistre. La, nou deja mete foto pwofil la. Kounye a, nou pral ajoute yon foto de kouvèti. Ou klike anlè a la pou ajoute yon foto de kouvèti. Pa egzanp, nou chwazi sa pou n ajoute kòm foto de kouvèti. Ou klike sou tèmine anlè a la, epi ou klike sou anrejistre. La, deja gen yon prezantasyon. Lè yon moun parèt la, li wè prezantasyon an konsa, sa ba l anvi pou l vin gade kisa ki genyen nan paj sa. Lè w fin fè tout sa yo, w ap jis klike sou kote ki make tèmine. Ou klike sou tèmine. Imedyatman ou fin klike sou tèmine, ou deja kreye paj Facebook ou an. Gen kèk lòt bagay, m panse ou ka fè yo aprè. Men, sa k pi enpòtan yo, nou deja fè yo. Pa egzanp, gen kèk bagay ou pral fè la, ou jis klike sou suivant pou envite zanmi vin abòne, vin like paj ou an. Ou jis klike la, ou wè la, pa egzanp, m gen 2043 zanmi, m ka seleksyone tout, epi m envite yo vin like paj mwen an. Men, sa k pi enpòtan, se mete kontni. Mete de bagay ki enpòtan ki ap atire moun. Lè sa, moun ap enterese vin like paj ou an san ke ou pa mande yo pou yo fè sa. Nou fè back. M panse la paj Facebook ou an deja kreye. Se te yon plezi mezanmi pou m te pote ti videyo sa pou nou. Pa bliye kontinye pataje videyo yo ansanm ak zanmi w ak fanmi w. E si w poko abòne, fè sa. N ap kwaze pou yon lòt videyo.